Kòm mwen te di w deja, Okap, depi w moun pale de Okap, ou pale de fyète kristofyèn. Depi w pale de Okap, ou pale de yon vil ki pwòp. Se lan lide sa a, ou gen mouvman Rèv Ayisyen ki twouve ke ki bon, ki enpòtan pou yo ede vil lan, pwòpte vil lan. Donk se yon bann jenn gason, jenn fi ki se yon estrikti o nivo nasyonal, se yon mouvman k ap mache seryezman. Donk yo di ke jan pou yo ta pote kontribisyon yo, se pwòpte vil lan, netwaye vil lan. Donk nou menm, nou ba yo sipò, yo bay sipò pa yo, nou bay patisipasyon pa nou pou vil lan kapab pwòp, paske nou kwè Okap, depi w pale de Okap, se pwòpte, depi w pale de Okap, se yon bèl vil. Donk se nan sans sa ke nou la pou nou fete avèk yo 350 an, menm lè se 350 an ki pa yon 350 an ke sa n ap chèche a vrèman pou nou ta jwenn li, paske lè w ap pale avèk moun yo, nan figi moun yo, ou wè moun yo gon fyète nan kè yo, gon fyète, men ofon, moun yo toujou gen pwoblèm, pwoblèm sosyal yo, pwoblèm sosyo-ekonomik lan, li ap ravaje moun yo. Donk, nou pa ka fete 350 an pou Okap jodi an, ou pa wè ekonomi an l ap bouje. Donk, sitou se yon vil ki bay anpil dyaspora, dyaspora a bay kontribisyon yo anpil nan vil Okap. M ap felisite moun yo, men an menm tan tou se yon tristès pou nou wè jan Okap ye nan jounen jodi a.